Prezidan, ou konnen solisyon pwoblèm nan. Gon pwoblèm koripsyon, gon pwoblèm kòb Petro Caribe a ke ou konn kiyès ki vòlè yo, kiyès ki pran yo, e nou chita la a, n ap vire won, n ap vire won, nou refize met moun anba kòd, nou refize arete moun, nou pè manyen moun. Sepandan, pèp la pa kab kontinye aksepte bagay konsa. Donk, nou gen yon seri de palemantè ki pa a la wotè, gen moun m pa konn sa y ap fè, men se pa pwoblèm peyi a ke y ap rezoud. Nou gen yon bann lwa ke yo pase, yo pa janm met lwa yo a egzekisyon. Alò, konbyen tan ou konprann ke pèp la pral tann pou yo jwenn satisfaksyon? Se oubyen prezidan ou met grenn nan bounda w, fè sa w gen pou fè a, oubyen rive nan ayewopò la pran avyon al fè wout ou. Ou konprann? Paske fò pèp la jwenn satisfaksyon. Fò mwen menm tou kòm sitwayen, fò m jwenn satisfaksyon. Kote kòb Petro Caribe a? Kote l fè? Kote kontra nou te bay e Belle Rive te bay dominiken yo? Hein? Kouman sa pa yo nou fè pa ka fon estimasyon de kòb sa epi mande moun remèt kòb? Ah, fò bagay sa sispann. Donk prezidan Jovenel, silvouplè, leve pye w fè kichòy. Mèsi.